Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? E non mwen se Gary Darena, e jan mwen toujou di nou, se toujou yon plezi pou mwen kapab enfòme nou. E se toujou yon plezi pou mwen kapab toujou kenbe nou enfòme, pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou de sa k ap pase e de sitiyasyon peyi nou, jan nou konnen li nan 7 dènye jou yo. Kòman peyi Dayiti retwouve li e kòman nou santi ke vrèman peyi a rive nan yon kafou la e nou pa konn kisa nou kapab di, nou pa konn kijan e nou kapab wè peyi an. De se fè, e jan m toujou di nou an, e se toujou plezi sa pou m kapab toujou kenbe nou enfòme, pou m kapab fè yon ti pale avèk nou de peyi nou, paske sitiyasyon peyi an, e li konsène nou tout, e li konsène nou chak grenn Ayisyen ki patou e ayè, e sitiyasyon sa li frape nou, wi li frape nou paske nou se Ayisyen. Jan m toujou di nou, èske vrèman se l'art de diriger ke nwa yo, sitou majorite nwa yo pa genyen pou yo kapab dirije? Poukisa k fè ke mwen di sa? Lè nou pran peyi Dayiti, e lè nou pran sitiyasyon peyi Dayiti vrèman nan tout entegralite l, lè nou wè kalandriye chèf deta yo, nou kapab di absoliman vrèman se 4 ou 5 chèf deta ki fin fè tout fen manda li sou pouvwa a. E nan 4 a 5 chèf deta sa yo ke nou wè ki fin fè manda yo sou pouvwa a, nou pral wè chèf deta sa yo te genyen bò kote yo lokipasyon amerikèn. Lè nou pale de lokipasyon amerikèn, nou kapab di entèvansyon militè. 4 chèf deta sa yo, yo ki fin fè oubyen tèmine manda yo a, se 4 chèf deta ki te genyen espas de lokipasyon kote Ayiti te anba okipasyon oubyen Ayiti te nan peryòd entèvansyon militè sa yo. Sa mande m a reflechi, sa moutre m a reflechi vrèman, èske se l'art de diriger ke nou pa genyen vrèman vre? Paske tout sa ke n ap fè, tout sa ke nou dwe oubyen nou vle reyalize, fòk nou jwenn yon moun, fòk nou jwenn yon core group, fòk nou jwenn yon minustah, fòk nou jwenn yon okipasyon. Sa vle di, sa moutre m, sa pouse m a di ke vrèman nou pa genyen l'art de diriger, oubyen nou pa genyen l'art de bien faire, jan nou kapab di l la. Paske pou tout sa ke n ap fè, pou tout desizyon ke nou dwe pran, se yon core group, se yon entèvansyon militè, se yon BINUH, se yon MINUSTAH, se yon lokipasyon ki pou vin mete nou nan nivo ke nou bezwen an. Sa moutre m vrèman nou pa genyen l'art de diriger. Sa moutre m vrèman avèk fòs nou, nou p ap kapab dirije. Petèt, nan pakou mwen sou Facebook oubyen sou rezo sosyo yo, mwen te tande Yvonne, mesye sa a, Yvonne, Yvonne, ki t ap pale de sa, li di Ayisyen pa kapab dirije. Sa moutre m vrèman, lè m gade lis chèf deta peyi Dayiti, sòti nan Desalin rive jiska gouvènman sa ke m ap pale a la ki se PM Ariel Henry, nou wè chèf deta sa yo genyen ladan yo ki asasine. Lè nou pran egzanp de papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, pou pase nan Jovenel Moïse, e nou pran mesye sa yo te eksploze palè ansanm avèk li, epi tout lòt. e retire kat chèf deta ki te sou lokipasyon amerikèn an 1915 pou rive Martelly ki tèmine pouvwa li avèk Préval. Avèk Préval, nou te genyen MINUSTAH ki te antre nan peyi a. Se avèk pase nan Martelly avèk MINUSTAH toujou. Se kat chèf deta sa yo mwen wè nan listwa peyi Dayiti ki tèmine manda yo. Apre sa, tout lòt yo se egzil, tout lòt yo se koudeta. Èske vrèman nou kapab wè peyi Dayiti kapab avanse? Èske vrèman nou kapab wè nan sitiyasyon sa a, peyi Dayiti ka gen yon avansman? Paske, sòti nan chèf deta sa yo ki pran koudeta sa yo, ki nan koudeta, ki nan manifestasyon, ki egzile sa yo, tout se briganday, tout se destriksyon, tout se kraze brize. Èske vrèman nou kapab di peyi Dayiti nan fason sa a, li kapab vrèman avanse tout bon vre? Paske nou wè, pou yon gouvènman fè 5 an l lan antyèman, e Jovenel Moïse nou pa kite l fè 5 an l lan, nou mete avèk mèsenè vin tiye l lakay li. Nou kapab di se sèlman Jovenel Moïse ki te pral pase 5 an l lan san ke li pa t genyen yon èd militè, san li pa t genyen yon MINUSTAH, san li pa t genyen yon okipasyon. Sa vle di tout lòt 4 prezidan sa yo ke m pale an, ki tèmine manda yo a, nou te anba okipasyon amerikèn e nou te anba MINUSTAH. Èske vrèman se l'art de diriger ke nou pa genyen tout bon vre, jan m di l la? Sa montre m vrèman, sa pouse m a reflechi pou m di èske vrèman Ayiti oubyen lè nwa nou pa kapab dirije vre? Atansyon. Sa mande a reflechi, sa mande a panse yon lòt fason. Paske toutan pou nou fè 5 an sou pouvwa, toutan pou peyi Dayiti, pou yon gouvènman fè 5 an, fòk li genyen yon okipasyon oubyen fòk li genyen yon MINUSTAH avèk nou. Fòk nou gen yon blan toujou la pou ap vin dikte nou, pou ap di nou met tèt nou ansanm, pou ap di nou sa pa ka fèt konsa. Gade nan yon sitiyasyon peyi ye, nou pa kapab met tèt nou ansanm pou nou konn ki direksyon n ap bay peyi a, nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou konn ki kote n ap mennen peyi a. Fòk nou genyen yon MINUSTAH, fòk nou genyen yon MINUJUST, fòk nou genyen yon BINUH, fòk nou genyen yon entèvansyon militè, fòk nou genyen yon lemisè etranje pou vin di nou fòk nou met tèt nou ansanm. Fòk nou bezwen yon emisè etranje pou vin di nou fòk nou ini nou. Sa moutre m vrèman Ayisyen li pa kapab dirije vre. Sa moutre m vrèman nou pa kapab dirije vre. Sa moutre m vrèman nou pa ka ini nou vre san se pa blan, san se pa etranje, san pa emisè ki pou vin di nou ini nou. Sa vle di, peyi Dayiti pa kapab pran yon oryantasyon toutotan se pa blan ki vin di nou men sa nou dwe fè. E si w ta wè yon prezidan sou pouvwa a, li pa ka pran yon desizyon san entèvansyon Etazini. San entèvansyon lemisè de letranje. Sa moutre m vrèman nou pa kapab dirije. Sa moutre m vrèman nou pa gen l'art de diriger vrèman. Paske tout sa nou bezwen fè, tout sa nou dwe fè, tout sa nou bezwen reyalize, se blan pou ap dikte nou, pou ap di men sa pou nou fè, men sa pou nou fè, fòk nou chita, fòk nou òganize nou, fòk nou gen tèl bagay. Mezanmi, sa moutre m vrèman nou pa gen l'art de diriger. Sa moutre m vrèman nou pa kapab dirije vre. Paske tout chèf deta yo ki fin fè 5 an yo a, se paske yo te gen okipasyon amerikèn. Tout chèf deta ki fin fè 5 an yo a, se paske yo te gen MINUSTAH avèk yo. Men èske vrèman peyi sa a kapab avanse vrèman? Èske peyi sa a kapab ale lwen vre? Paske tout sa nou bezwen fè, tout sa nou dwe fè, fòk nou genyen yon l'émissaire. Se te zanmi nou, Gary Darena, n ap kwaze.